Mesye, tout gwosè bouda manzè, mesye. Pa okipe w, ou wè lòt semèn nan, misye pap gen je pou l wè bouda sa, paske nou pral depwograme l. Met alajenou, mwen tèt sèlman m ap kraze. Se poze sann nou mesye. Kay granmoun gen lòd, depi ti pil cho e malfini k dèyè l. Ok. On jokè w ye tou? Jokè mesye. M jis di nou sa k reyalite an. Ou vle met on bon linèt nan je w? A pa fè sa, e pa. Kilè w te Jezi? W ap bay parabòl. A monchè, m konprann. M t ap ba w on linèt, on linèt pou wè de lwen. Oh, sa k gen la frè m, pale w. Ou poze menn. Mwen e misye m t ap pale avè w. E mesye pa fè nèg la sa. A mesye, a mesye. Gade, e mesye. Mesye ba nèg la. E granmèt. E, ou pa konn sa w fè? A mesye, nou ka bat nèg la twòp mesye. Twòp lajan w genyen? Misye pa vle bay blòdè. Mesye, sa w genyen? Sa w genyen? Fè pa. Sa misye gen la? Yo, bay blòdè sa nan zòn nan tande menn. Lamitye trayi mesye. Lamitye trayi mesye. Sa misye la li menm? A mesye, nou bat nèg la twòp. Toujou bay misye sipò tande. Toujou bay misye sipò tande. Toujou bay misye sipò. A mesye, sa misye ap vin fè? Oh oh. MHL Records. Mix the black, the black. Chill Beats. Santi m fache bebe, santi m male. Alo? Alo? Bonsoir, m anfòm, e ou menm? M pa pi mal non. Ah, m ap mache ansanm avèk kouzin mwen an. Ou konnen paran m te ap fè nan vil, l pa t la, epi m te di ban m fon ti soti ansanm avè l, ou konnen l pa vrèman konn mache. Wi kouzinay m ye. Ok, wi, m pa twò lwen lakay la non, men m konnen m ap fon ti mache. E ou menm, kote w ye? Ah, ok. Men m ap fon ti mache toujou, m panse m ap wè si m ap wè pi douvan. Enben ok. Mwen ta fè vit wi paske m pa p rete deyò twòp paske m pa vle pou lè papa m rive pou l pa jwenn mwen. M pa renmen sa non. M pap rete bò nan kote toujou tande. Kouzin mwen m pa nan jan de bagay sa yo non. Santi m fache bebe, santi m mare. Santi m mare bebe, santi m mare. Oh mesye, sa m ka nèg yo, sa m fè nèg yo pou nèg yo arive ban m kou? Hein? Nèg yo genlè pa konn si kay granmoun gen lòd non. E dènye moun yo bay kou. Dènye premye moun yo bay kou. Sa m fè la nap kouri? Ah mesye, eh, depi talè ap chire mi. Yo, aranje tande papa. Depi mwen mwen modelo yon kote papa. Aranje tande frè. Mesye, mesye, e patnè m nou ye, mesye. Patnè a? E pantalon misye skinny, skinny. N ap ba nèg la pran. Nou pa ka bat nèg la konsa mesye. Pa menm fout gon goud nan mouda nèg la fout pran tout fanm nan zòn nan. Non mesye, ban m di nou bagay la, ban m di nou bagay la. Etienne Jean, tande m, tande, tande. Kilè w pa renmen Moleno menm? Ah wi, m pral fè chawony. Alo? Men, ki bagay sa menm? E sak nan pyem nan m pap chanje l mwen menm. E vre. Mesye, nèg la pa fasil, met may li deyò l fè fanm. Zanmi an la, swa jwe pye w. Epi prete m linèt sa bagay se pap fè m byen. Oh oh. Adje misye frekan papa. Ann ale papa, ann ale tande. Depi lè w pa bò kote m nan, ou s on fanm konpetan ki serye e ki fyab. Oh non bebe, konprann mwen bebe. Sonje lè n sou kabann nan, fason w moute sou mwen an, fason ou souse. kann nan. S on bagay nèt ale, s on bagay nèt ale. E pa ti pitit m te kwaze ansanm avè w te mare tèt tankou yon timoun andeyò a? Wi, li. Monchè, ou pa di m kanmenm mwen wè ou trè bèl, vrèman. Kouzen, men jan w ap pale avèk la, ou pral rele paran w pou di sa? Talon an fè m mal wi. M te di w m p ap mete. Ou se oblije mache ak. Baby ou gate mwen. Fason ou te konn text mwen. Pi ou byen pou ex mwen. Baby ou se best mwen. Oh non bebe. Konprann mwen bebe. Mwen konnen se fòt pa m, mwen konnen se fòt pa m. Bebe m santi m antrave, ah wi m santi kè m mele. Oh non my girl, baby. Se ou m te vle pou m marye, pouki ou leve w ale. Oh non baby. Santi m varye bebe, santi m mare, santi m varye bebe. Santi m mare. Mwen konnen se fòt pa m, mwen konnen se fòt pa m. Bebe m santi m antrave, ah wi m santi kè m mele. Ah, w ap bay fa men, m pa nan fa non. Sa gen jwe non men non. Rebouy papa, rebouy papa, menm si n zanmi se vre men lajan li ye papa, rebouy frè. Pa sa non papa. Men wè, an m ta pral pèdi konsa la. Ou toujou ap fè pòz granma yo nan tout bagay men. Jwe non men, sa misye gen la men? 50 goud, palmis. Men bon tonton. Kèt. M gen 50 goud anndan. Olye si w ka jwe, jwe. Mwen m pa nan bagay ti vis oh. Men ok, menm bagay la menm, menm bagay la. Pou tout? Pou tout wi. Men bon tonton. Manman. On kaka. M pa pèdi kòb mwen, m pa pèdi kòb mwen konsa non. Oh, rete papa, m gen kòb toujou. Kote kote ti bagay ankò. M pa pèdi konsa non frè. M pa pèdi la wi mwen. Menm 50 goud la ankò, menm bagay la ankò frè. Men bon tonton. Ou pa konn a kiyès w ap jwe la. Ah, kòb la make menn. Kòman kòb la make? Sa misye ap fè m la menn? An jwe kò nan kòb mwen menm, sa misye gen la? Ann jwe non, ann kontinye jwe papa. Oh, m ap rale kòb mwen papa. M kanpe menn, m kanpe menn. Ann kontinye jwe papa. Kòb mwen la w ap kanpe. Ann jwe papa. Fout on remò la, m ap jwe a misye, misye ap fè koke ankò menn. Sa grenn 5 mwen avè w la, palmis ankò menn. Palmis kisa? Ou gen monnen nan menm ankò? 5 dola. Oh, sa li la, sa 5 dola papa. 5 dola. 5 dola frè. Men bon tonton. M gen 5 ladann. Pa ka tann, pa ka tann pou m wè sou ou pou n al fè ti lago kache baby pou mwen kouri yeah. Nou pral fon bat kat la E menm sonje pap chat la Ah wi m anvi wè chat. Chè sa w fè m la bèl. Boujwa m kòmanse fè kayèt ankò wi. Monchè what the fuck man? What the fuck de kouzin ou menm? Bonjou m konprann men jan mwen renmen wè w men m jis pran ti bizou pou ou. Sa w fè m la fi? Sa vle di ou pè kouzin ou an? What the fuck kouzin ou an ta di papa w sa menm? E pa mennaj mwen ye? Men yon jou kanmenm pou papa w ap konnen men. Imajine w si yon moun ap pase la epi tou li wè m la di papa m sa pou mwen. Imajine w nan kisa m pral ye a papa m. Men be yon moun wè, moun ap wè de moun ki renmen kòmsi k ap fè love be. Men non, men nan mitan lari an se pa posib. Nan mitan lari an se pa posib? Ou vle di lanmou m gen pou ou an gen limit? Oh no my girl Tout sa k nan tèt mwen cheri se tounen avèk ou Malgre ke ou fè w konnen Annie se mwen k trèt ou. Kèk jou m wè yon bagay ki k ap travèse w pa vle mete m alèz. Sa k pase? E vre m pa gen tan pou ou. Tout maten an la m nan komisarya m ap plede panse. M pa anfòm paske jan w ye a m pa renmen l. Ou konprann sa? Gade dlo nan zye w pa ka di m sa w genyen. Pa la papi cheri. Sa w genyen Kechou? Bon, m ap mete w alèz. Se avèk yon ti gason m te renmen. A papi w ap pale cheri. Gade papi e pale fò pou pa a papi. E pa m pa etranje pou ou cheri. Avèk yon ti gason m te renmen. M te renmen. renmen ansanm avè l an kachèt. Epi. Pa kriye cheri, ou mèt pale m ap tande. M te renmen ansanm avè l an kachèt, m pa t vle di w sa. Epi m te fè l konfyans anpil. Epi tou, li te vin arive ofri m yon telefòn, m te pè pran l akoz de ou menm. M pa t vle pou te nan kont avè m, m pa t vle pran l. Epi tou, lè nou, li vin ban m randevou pou n ale pran telefòn nan, epi pandan mwen ansanm avè l konsa n ap mache, pandan l prale lonje telefòn nan ban mwen, yon vòlè vini li friz nou toulède ale pran l. Menm kote a, moun ki pran telefòn nan, li frape m, li pouse m. Talè, talè, talè. Moun ki pran telefòn nan frape w? Wi. Ou pa janm di m sa, Keisha. Men papa, e pa fòt mwen. Keisha de yon timoun kou e fwa, ou konnen m janm leve men sou ou. M pa di sa non. Pou yon vakabon gen aksè l frape w nan la ou pa di m sa? Li te ka vòlè w bagay men kouman l fè frape w la? Li pa, li frape m men kòmsi li pa frape m kòmsi pou m tonbe men li pouse m. Nenpòt jan cheri. Depi lè w ap grandi kou fè m sonje yon fwa m bat ou. Ou poko janm bat mwen. Kontinye cheri. Men m te fè l anpil konfyans. Kounye a sa vin koz mwen ti jan tris paske li ka panse se e mwen menm ki fè konbinezon an ki fè vòlè a te vin pran telefòn nan nan men m. Kouz menm si m pa konn chimen an, m pran devan. Ok, dakò cheri. Pou jan m wè ti nèg sa k mande w ti bwa pou gay gentan kwoke w non kouz. Non, se kòmsa w ap met nan tèt ou konsa. M pa fasil jan w panse a. Men kouz jan m wè w piti a ou genlè bout anba w pa jwe non. M pa jan w panse a. Ti fanm andeyò sa menn vin entèwonp mwen a mennaj mwen menn kote pou mwen m ta fè yon bèl love a mennaj mwen menn. Shit ti fanm andeyò sa nèvan menn. Se pa sa non eklere l kòmanse twò eklere. Epi papa sa k te fè m pi tris la, kòmsi jan m wè vòlè a vin pran telefòn nan nan men m. Epi tou, aprè m vin ap panse kòmsi m pa vle pou l panse kòmsi se yon konbinezon mwen menm ansanm avèk mesye a ki fè l pran telefòn nan nan men m. Epi aprè de twa jou, m vin ap kontwole, m ap swiv, m wè li menm avèk vòlè a se de bon zanmi. Sa montre w pran nan yon konplo? Wi, papa. Bon, sa m ap di w la, lè w ap fè yon bagay cheri, m twò alèz avè w pou w ap kache m. Ou konn ki bagay pi grav ki te ka rive w? Si yo fè konplo fè sa, menm kadejak yo te ka fè sou tout bagay sa yo nèt. Wi. Nan vi a fò w pran konsyans. Men sa vrèman fè m mal paske yon vakabon frape w. Cheri m p ap ba w manti, pou m ta la pou vakabon frape w fòk li ta monte sou sa. Pou ou, mwen prè pou m fè tout sakrifis. E m prè pou m touye tout moun nan lemond, menm avè w rete viv sèlman. Paske manman w remèt mwen depi a 3 mwa. Pou jis kounye an li ap viv Kanada. Mande m sa l regle m pa konnen. Paske l konpòte tèt li kòm blan paske l se yon fanm wouj. Manman w pi wouj ke ou lontan. M toujou ap di w sa. E mwen goumen pou m fè tout sakrifis avè w. Pou yon vakabon frape w, m pral drese yon plent pou li, pou lè mwen wè w m ka koresponn avè l. Dakò cheri? Wi papa. M avè w, dakò? Wi. Ou pa bezwen kriye. M pral drese yon rapò la, pou nenpòt lè m wè yo, oubyen w wè yo, rele m vin pran yo. Dakò? Wi. M pa vle w kriye ankò cheri. Papi avè w. Oke cheri? Wi papa. Oke. Ann al fè sa kounye a. Dakò. Vakabon frape pitit mwen. Ah ou konnen nou poze nou menn. Gyèt, tankou pitit solèy wi menn. Yo, ou briye wi menn. Sa k regle a pa m pa janm wè w. Monchè nèg la menn. Non frè m poste la mwen m pa soti menn paske ou konnen. Lè gon limenna avè m la menn. Ki t ap pede manje kòb mwen menn manzè pran m li ka pran m. Li panse li ka pran m pou sa l konnen l konn fè deja yo. Papi, men yo wi. Kiyès, kiyès? Men yo. Yo de a k ap vini an? Wi. Ok, ok. Pa desann non. Non. Pa desann, ban m pakin nan, pa desann. Pa desann non. Tande? Non. Yo, ki bagay sa yo? Yo, Mak, lè la men. Sa wè nan baz papa. Wès la. Ye. Busta, oh! Busta, m pa fè anyen non, rale zam sou mwen, Busta, oh! Papa, pa tire l non. Hein? Pa tire l. Se misye ki ap ba w kou la? Kèt, Busta, m gen dwa tou, oh! Shit! Busta, sa e pou ou rale zam sou mwen, Busta, menm?